Aktyèlman la, kote Mika ye a, li ere. Li byen, li byen anpil. Non, ah bon? Frè, se sa la. Ah non, monchè. Sa se yon gwo deklarasyon ou fè la, wi. Pito tout moun mouri. Non, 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 li ere. Ah bon? Ah, se sa manje la byen bwè. Li ere. Madanm li avèk tout bagay. Kòman ou eksplike, kòman ou eksplike sa? Kòman ou eksplike sa? Mika p ap janm retounen nan plan. Tande byen. Sa m ap di a la nan dimansyon. Tande, sa m ap di a la, sa m ap di a la. Ou konnen gon pakèt moun ki pral voye monte. Sa m ap di a la, si w pa gon dimansyon mistik, ezoterik, ou pa konprann li non. Ann ale, ann ale, kòman ou eksplike Mika ere? Mika p ap janm reenkane antanke òm ankò. Ah bon? Mika tou devni anj. Oh! E sa m ap di a, tande byen. Papa Mika di l. Papa Mika, papa, papa, tout sa pwofèt la t ap fè, e te blag. Papa Mika, papa Mika vwayaje dimanch. Nan samdi, m te lakay Lyonel, m fè 5 èdtan a Lyonel. N ap bay blag, n ap pale. Pa bliye, lè w moun wè Lyonel Benjamin, e pa w egare, e pa w pwofàn, Lyonel s on òm mistik. Pa gade, se mwen Abdé Noël, non, e pa sa pou w wè. Lyonel s on òm mistik li ye. Jodi a, mesye, nou mechan anpil. M wè nou rete sou rezo sosyo ap voye monte. Èske nou ap janm bay entèvyou sou Mika? Jamè. Non. Du konn poukisa? Lè mwen a Lyonel nou chita, n ap gade moun k ap voye monte sou rezo, n ap akize moun, n ap di e moun ki manje Mika, n ap di yon pakèt bagay, n ap pale sa n pa konnen. Ou panse Mika, Mikael Benjamin, pitit Lyonel Benjamin, pou vèditè latè ta manje l, lè konsa, t ap gon grenn moun nan fanmi l? Yonel byen souche wi. Yonel gen tout òm mistik yo otou de li wi. Bon, menm lè Yonel pa ta vle fè anyen, Yonel gen tout òm mistik yo otou de li. E sak fè jodi a tande, stop sa. Nou ekri nou di se Yonel ki pale, Yonel pa pale. Yonel pa janm di se moun ki fè, se moun ki non jamè. Mika ere kote li ye a. Kisa w di la? Paske Mika ap viv les béatitudes de l'espace. Mika ap viv. Lam Mika voit le soleil. Lam Mika gentan nan senkyèm dimansyon an. Sa w di m la a?